Bonjou tout moun, bonswa tout moun k ap tande videyo sa. Non pa m se Francky Jeanty e mwen se yon jèn ayisyen k ap viv nan Jacksonville, Florida, Ozetazini. E sa m pral pale avèk nou maten an se, oubyen aswè a pou moun k ap tande videyo sa. Se yon imajinasyon k ap pase nan tèt mwen. E m gen anpil tan tou, anpil moun k ap swiv mwen ni sou Facebook e moun k ap swiv mwen ni sou Instagram, sou social media platform an jeneral. E yo di, bon, poukisa w pa pase panse w yo an kreyòl? Pafwa w te kapab ede anpil ti jèn ayisyen k ap viv ann Ayiti. M pran sa an konsiderasyon pou m pataje kèk ide ansanm avèk nou. E sa m pral pale avèk nou maten an, se yon bagay k ap kraze tèt anpil jenès ann Ayiti, anpil nou menm, ki se limitasyon avèk imajinasyon, avèk possibility. Anpil nou menm, pafwa, paske nou se Ayisyen oubyen paske nou gen yon aksan, nou toujou di konsa ke aksan ap rete nou ki fè ke nou pa kapab vin devyen moun nou ta sipoze ye demen si Dye vle. Oubyen tou paske nou pa genyen yon sòt de edikasyon, nou panse kapab vin limite w nan moun ou ta vle ye demen si Dye vle a. Oubyen ou gen yon imajinasyon nan tèt ou, ou ta vle pataje l, but paske ou pa konnen moun pou pataje imajinasyon an avèk yon moun an dirèk. Pafwa nou gen posibilite an pou nou kapab pataje imajinasyon an, but paske nou vin limite tèt nou avèk de seri de bagay, epi vin fè imajinasyon sa a vin efase nan tèt nou. Ebyen mwen menm mwen vle di w, nan pwòp tèt pa m, se yon jèn ayisyen menm jan avèk nou, si m te pran kite limitasyon avèk de seri bagay kouvri m, jounen jodi a m pa t ap tande m. E m kwè gen anpil nan nou menm ki pale anglè n ka tande nan videyo m yo. Kote m ap esplike nan tèt mwen lè m te fèk vin isit, lè m te nan high school, lè m te ale nan kolèj, lè m te ale nan travay, e kote m te gen anpil limitasyon ki te vin bare m. Bon, yon sèl bagay m konnen, li di, nan lavi an, pa gen moun ki konn sa k nan tèt ou, pa gen moun ki konn kisa ki nan imajinasyon w nan, se ou menm sèlman k konnen l. Se youn nan bagay sa yo te fè m pa t janm dekouraje nan vi m, m te pase anba anpil chemen ki pou bloke m nan lavi a, anpil pwoblèm. But lè m gade pwoblèm sa yo, mwen pran yo kòm yon jwèt ki pou pouse m pi devan. M ap di nou yon bagay, se nou menm k ap viv ann Ayiti. Gen anpil nan nou menm ki te konn ap jwe teke mab. W ap pran zikòs, nèg ap ba w zikòs la. Men tout sa k te nan tèt ou ki fè w pa janm bay vag lè w ap pran anpil zikòs nan men nenpòt 5, 6 nèg. Ou toujou met nan tèt ou di yon jou w ap tonbe nan tou an kanmenm pou w vin premye. W ap met cho se ou menm ki pou premye pou yon nèg pa ba w zikòs pou w al bay tout nèg yo zikòs. Men nou ka itilize menm pwosès sa a pou w rive moun ou ta vle ye demen si Dye vle a. Paske se yon imajinasyon w te gen nan tèt ou de ou p ap bay vag, right? M te konn jwe teke mab tou. Sonje lè m konn al andeyò, m konn ap teke mab. Sa fè m ka vin ak yon ide konsa. Men pafwa, ki vwa m pa t bay vag nan lavi m, se sa m te fè. M ap imajine avèk de seri de traka ke m te pase nan vi m antanke de seri de istwa, de seri de bagay mwen itilize yo ki pou ede m monte demen si Dye vle. Men m vle di w, ou menm ki gen anpil limitasyon, ou panse gen anpil limitasyon rete w, ou ka imajine avèk tout chemen sa yo, tout bagay sa yo. Epi se yo menm ki pou motive w demen si Dye vle, pou vin rive moun ou ta vle ye a. Yon ti jèn eleman, m toujou pale ansanm avèk li an Ayiti, li toujou rele m nan telefòn, n ap pale bagay sa yo. Toujou ap di m ide l, bagay sa yo. Men mwen menm, yon sèl konsèy m toujou ba li. M di, wè, sa k nan tèt ou a, se ou menm sèlman k konnen l. Pa gen moun ki konnen l. Imajinasyon w, rèv ou, se ou menm sèlman k konnen kijan w ta vle devlope l. Yon sèl bagay m ka di w, kontinye travay nan rèv ou, kontinye devlope moun ou ye a, kontinye travay, pa bay vag. Paske imajinasyon w nan, se ou menm ki pou mete limitasyon sou li. Gen anpil posibilite ki kapab parèt devan w, men se limitasyon ki nan tèt ou a ki kapab fè w pa rive moun ou ta vle ye demen si Dye vle a. Men si se yon moun k ap tande videyo sa, si se yon moun k ap gade videyo sa, m vle di w, pa kite limitasyon, pa kite ankenn restriction, pa kite ankenn anyen parèt devan w. Se devlope tèt ou, mete tèt ou an plas, ekri sa w ta vle ekri, ou ta vle ye a. Gade l, m konnen an Ayiti oubyen kote w ap viv la k ap tande l, ou ka pa genyen yon glas nan bathroom ou, men ou gen yon pòt nan chanm ou an kanmenm. Pran yon ti bout papye, menm ke se avèk yon machiklèt ou te kapab kole l nan pòt la, men eseye kole l, ti rèv ou a, kole l nan pòt la. Epi chak maten lè w leve w ap wè l pou w di bon, m gen yon rèv kanmenm, w ap reyalize rèv sa a. E toujou met nan tèt ou, moun ou ye a, pa janm desann tèt ou pi ba ke moun ou ye a. Toujou met tèt ou anlè. Se sa ki rele respè. Se sa ki pral fè moun ba w valè. Mwen menm, se sa m te fè. E mwen menm, se sa m ap toujou kontinye fè. Si w wè m ka pran tan m fè ti bout videyo sa avè w, se paske mwen kyè de ou menm. Jenès la, pa lage kò nou nan meli melo, met nan tèt ou, ou se yon jenès. On jou, Bondye ap delivre w, men on jou, ou genyen pou, se imajinasyon w ki pou ede w. Tout sa w ap itilize sou tè a, se imajinasyon yon moun ki te fè l. Men ou menm, imajinasyon pa w la, si w kite rèv ou ale, se kiyès ki pral rejwi l? Anvan m fini videyo sa a, m pa ta vle pou ta kite tout rèv ou genyen nan tèt ou yo, se lè w mouri pou kò w, pou zonbi w ap vin parèt bò kote w pou l di, Bondye di m pou m retounen sou latè pou m vin mande w poukisa w pa t itilize m. Anpil moun ki, anpil pi gwo kote t gen richès nan lavi a, se nan semityè, paske se la tout moun ki te gen anpil rèv, yo pa t reyalize yo, epi yo mouri avèk tout rèv yo. Men m ta pa ta vle ou menm pou ta mouri avèk rèv pa w la nan tèt ou, pou w pa reyalize l. Imajinasyon se pi gwo bagay. Machin sa w ap kouri a, se yon moun ki te imajine l. Rad sa w met sou a, se yon moun ki te imajine l. Konpitè sa w ap itilize a, se yon moun ki te imajine l. Telefòn sa w ap imajine a, se yon moun ki te imajine l. Facebook w ap itilize a, se yon moun ki te imajine l. YouTube w ap imajine, w ap itilize a, se yon moun ki te imajine l. Men, imajine, imajinasyon fè pi gwo rèv nan lavi w. Mèsi bokou, share ti videyo sa a pou mwen. Epi kite yon ti comments anba l, epi share l, epi di yon moun pou yo tou, pou yo hit the like button. Mèsi bokou, n ap tande m yon lòt fwa. Jenès lan, pa lage. Mete konfyans nan tèt ou. Limitasyon p ap mennen w ankenn anyen. Se kraze limitasyon, mete imajinasyon, epi chache posibilite. Non pa m se Francky Jeanty. I truly become enough when I believe in a Haitian never held me back. Mèsi bokou.